Èske se an fòs papa tounen? Papa tounen an fòs. Ah, men papa tounen an fòs jiskaprezan. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan Ameriken yo di monchè se yon trè bòn inisyativ, se pou nou kontinye travay ansanm. Tu es nous, tu es l'ami des Américains. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si nou te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an. Moïse pa chite pou mwen. Ok. Enben gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok, ok, enben ann pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Donk, kounye a la, w ap prepare ou la, w ap konsète ekip ou, si w rele m la, se pou yon konsiltasyon, san nil dout. Non, ekoute, m pa an ond, pa vre? Oh, papa, w ap pale nan radyo tankou Karayib, rele Bob se nan jounal pou n pa pale a peyi a. Gen de pwoblèm, mesye. Ah, non, monchè.